Tankou menm jèn gason sa. Li pa, ey, kilè li ye lè w ap dòmi la? Travay mwen fin fèt deja? Èske travay mwen fin fèt deja? Ankò, an kesyon m poze w. Di m non. Tankou menm jèn gason sa. Li pa, ey, kilè li ye lè w ap dòmi la? Travay mwen fin fèt deja? Èske travay mwen fin fèt deja? Ankò, an kesyon m poze w. Di m non. An ou nèke moute sa bagay la la w ap dòmi? Reyaksyon matant e konsa l dwe ye anvè mwen menm? M pa konnen non. E mwen k responsab tout travay ki pou fèt nan lakou a la wi. Kiyès ki pou fè l? Di m byen. Men matant, ban m di w yon bagay. Ou te ka gen yon ti kras konsyans. Sa vle di, dlo a M pa gen okenn konsyans pou m genyen. Antouka, e se konsa w chwazi pou w aji ansanm avè m, pa gen pwoblèm. Kiyès yo di w mwen ye? E pa non Jovenel Moïse mwen ye? Kòman, kòman sa matant? Kòmsi m te voye chache w nan twou bra andeyò pou te vin ap poze zong la, leve, mete rad sou ou, fè sa w vle la? Non cheri, travay ou vin travay bò isit lan. Travay bon mwen. Travay bon mwen cheri. Pa gen pwoblèm non matant. Voryen. Gade lè l. Ou sot nan twou bra kounye a m fè w vin konn moun nan vil la la, kounye a la ou. Gade, gade w panse kòman ou ka pran pye sou mwen. Ey gade m, gade m ap pale avèk ou. Gade w panse kòman ou ka pran pye sou mwen. Bon m pa joure w, m pa derespekte w matant epi m ka pran pye sou w. Woy sa w fè m yo la se kòmsi w te joure m. Sa m fè w? Bon ou vini. Wi! Alò kounye a la, m voye chache w andeyò, ou nèke vini se kouche, dòmi, manje, bwè, wonfle, grennen kout pèt w vle anndan kay la, fò w ta di w panse konprann se nan liks ou vin la. Kote w banm dòmi an vre, fò w ta di m sa. Kote andeyò, ki bò w te konn dòmi? Se pa nan rak bra yo m t al pran w? Paske m sot. Se pa nan sann dife kay moun mwen t al pran w? Kounye a m vin mete w anndan kay w ap dòmi, lapli p ap mouye w, solèy p ap boule w, manyigwen p ap manje w, ou anndan yon van w ap vante. Lè w la l ap dòmi, li ouvè tout bounda l sou kanape a, men lajè bounda l sou kanape a, ap bay tout tout bounda l van. E kounye a w ap vin pran pòz ou. E pa sou mwen w ap vin pran pòz ou la tande. E pa sou mwen w ap vin pran pòz ou. Alò sonje kote m ta al pran w. Pa gen pwoblèm non matant, pa gen pwoblèm. Voryen. Mèsi anpil. Bat figi w non. Ok, ok. Travay bon mwen. Oh oh. Oh oh. Fon ti eskize m ka pase. Kòman fon ti eskize w? M ap pale avè w w ap di m fon ti eskize w. Kòman w ap. Sa ye la? E pa pa plen, e pa sa pa plen? E dlo a yo kanpe lòt bò a. Kòman dlo a yo kanpe lòt bò a? Oh. Kòman yo kanpe dlo? E men fò yo kanpe dlo a lòt bò. E pa lè w vin la, e pa 10 è nan kabann w ap leve? An mwen ki. Bon maten an la manman w vin leve w e gode dlo sou mwen la yon ti kabicha m ap fè tèlman m fatige epi a 10 è m ap leve. Kòman nou fè ye konsa? Pou manman m pran plèzi l ap jwe avè w ti dlo, kounye a dlo a pa menm cho menm li voye sou ou a. An fò l te bouyi l. Kòman? Sa vle di 10 è w ap leve pou yo pa kanpe dlo a. Ou pa konnen a 6 è dlo a fini bò isi a? Kounye a al dèyè misye vin fè prens isit. Yo zanmi, take your fucking my man. Ok? Pa vin, la pa gen bagay pansyon, pa gen pansyon bò isi an frè. Ou vin la w ap travay nòmal. Sa vle di nan pansyon m ye la? Ou menm ki konnen. Yon bon timoun, ou menm ki te konnen se yon bon timoun. Wi, mwen m konnen se yon bon timoun. Men mwen menm cheri m pou mizè l ap fè m pase anndan kay la. Kisa sa pase konsa? Manje m pa ka rete, lajan m pa ka rete, menm travay pou l fè anndan kay la, se neke leve soti pati, lè l vini, vin tate manje m anndan kay la, lè fini ankò, kouche, dòmi. Se sa senpleman n regle nèt ou konnen an. Men, sè m, e pa sèl li k nan kay la? Se yon bon pitit gason, mwen menm se pitit mwen, se pitit mwen, ni se mwen k konn ki pitit mwen gen nan men m nan. Paske w ap imajine w byen, manje m ap tate anndan. Tout bagay mwen genyen, ou konnen an. Lè m soti m antre, m pa jwenn yo. Hein? Mwen menm sa m ta di w, se pou mete yo tou de jenn mesye yo chita, pou pale avè yo. Se pa keksyon di kou Nene p ap manje l, se Agopye k manje l. Se pou mete tou de chita pou pale epitou, lè w fè manje, se pou ba timoun nan manje pou vant li plen. Lè w fè manje, m konnen ou menm ou renmen nonm ou avèk pitit ou a, sa vle di pitit ou a e nan, pitit ou a se yon pitit li ye, kou e Agopye menm pa yon pitit. M konnen w ap ba kou Nene avèk ni mari w tout vyann li, w ap bay manje a san vyann. Men yon sèl bagay, se ou met tou de chita pou pale ansanm avè yo, sa k ap fèt la pou pa fèt. Ou gen dwa di se Agopye k ap fè, epi e kou Nene k ap fè yo anndan wi. Non cheri, ou pa ka di m pou m mete Agobye ansanm avèk pitit gason m nan chita. Ki kote Agobye a? Hein? Yo chita sou menm ban? Pou m mete yo chita? Kòman pou m mete yo chita a? Mwen menm wè sa m di a, se sa. Paske pitit gason m pa pase pil tan ansanm avèk mwen. Se dòmi n vin dòmi senpleman tout tan se nan lari l fè l. Wè, tout sa pou ta fè? Epi tou, e paske ti gason mennen bon mwen se yon visye l ye depi kay granmoun li li grangou. Pase bon menm asyèt manje m ap bay ti gason sa m pa bay pitit mwen an li. M dakò e sot andeyò. Timoun andeyò yo manje anpil se vre. Men fò ba timoun nan manje. Bon m di w, wè ti gason an, ou manje se pou travay. Ou tande? Ou manje se pou travay. Pa gen anyen ki di, pa gen yon lalwa ki di si w ap travay pou pa manje. Mwen dakò. Men ti gason sa w mennen bon mwen se yon visye l ye. Paske avan yè la m mete 500 goud sou tab la m neke soti m vin nan kizin nan. Lè m tounen m pa jwenn 500 goud la, tandiske se li ki te anndan ansanm avèk mwen. Kounya la, se pou m mennen l ale ba granmoun li, w ap fè l pase mizè. Tout pitit se pitit. A wè w ap vin fouye pye w la, wè w ap vin fouye pye w la san w pa konn anyen, wè ki kote l vini l ap bale, moun ap pale li neke vini, l ap vin bale. Pase w lòt bò, pase w lòt bò. Salopri. Ou fout manje anpil pase sa m pa konnen an. Ou wè moun ap pale ou neke vini vin anba bouch moun la vin bale ap vin bay moun pousyè la. Maledve. Li gen tout defo pou li. Li visye, li maledve, epi li tout defo ou konnen k nan peyi a tout se pou li li ye. Gad figi l. Sa fè wont. E mwen se ou. M ap voye ti visye ale wi. M ap voye l ale, sa M ap voye l ale paske mwen menm kote m ye la, depi tann dat mwen menm m pa t gen moun ansanm avèk mwen lakay mwen, m pa t kòb m pa t konn pèdi, manje m pa t konn manje sou tab. M sezi, paske mwen pa t konnen li te visye. Granmoun li pa t di li visye. Li visye, l ap manje manje sou tab. L ap vòlè lajan m, epi menm travay li pa vle fè. Tout defo pou ou, on sèl ou menm non. E manman gen la. Oze. Oze. E, on bagay m ap di w wi pitit mwen. On kòb m te mete anndan la, m leve m al gade, lè m gade m wè kòb la manke. M wè kòb la manke. On kòb ou mete anndan, ou wè kòb la manke. Wi. Epi mwen wap. Non, m ka mande w. Ou kite vòlò anndan epi mwen wap mande kòb. Non, ou konn sa k fè m mande w li? M panse konprann ou te ka retire ladan l, ou te bezwen kèk bagay achte ou pa t gen nan pòch ou retire ladan l. Ou konnen vòlè m ye manman? Non, m pa konn se vòlè w ye, lajan manman w, lajan pitit. Lajan manman, lajan pitit. Alèz manman, lajan manman, lajan pitit. Men m panse konprann ou pa t wè m, mwen pa t la. Ou bezwen kòb la, ou bezwen ladan l pou met nan pòch ou pou soti. Ou gen, ou te gen dwa retire l. Se sa k fè m mande w li. Men m konnen, m konn tout sa k ap fè m anndan. Kote misye, li pa la? Oh, m pa. Agobye! Rele misye, mennen misye k ap vòlè. Agobye! Li p ap janm reponn. Agobye! Mèsi. Mèsi, tande. E ou menm Vòlè vini. Ki ti pou ki Sa m konn de afè. Zanmi m balo. Vin balo. Sa w konn. Ey, ban m di w. Wè misye manman, wè misye, misye yon gwo vòlè misye. M pèdi kòb la anndan. M wè m pa pale. Depi maten m wè m pa jwenn kòb la anndan, m wè silans m pa pale. M tann li antre paske m panse konprann li te ka pran ladann pou l te met nan pòch li pou l al flannen. Men, menm vin mande l la li di m li pa konnen kiyès ki fè l. Matant m pa manyen anyen anndan non. Ki moun ki fè l? Di m kiyès ki fè l? Mwen menm m ap voye w ale wi. Tale, manman si misye pa manyen kiyès ki manyen? M ap rele sè m, m ap rele sè m pou sè m mennen w ale paske mwen m pa ka sipòte ankò. M pa ka sipòte ankò. Mesye! Eta sa w te ye? Matant e pa mwen. Ou poko janm kite defo. Se la vòlò. Ale, ale, ale. Vòlò. Ou pa ka vòlò konsa. Sa m te konnen. Timoun andeyò toujou vòlò. Sa m te konnen, li te konn, li te konn visye. mesye a. Kòb la. Espre l fè, li konnen m gen lajan, li mennen yon vòlò pou l vin, L ap bote kòb ou. Pou l vin lave m. Pou y al achte kabrit. Jodi a la, m ap konn moun k ap manje manje w sou tab la. M ap konnen moun k ap manje manje w sou tab la. Paske chak manje m mete, yo manje. Chak manje m mete, yo manje. Jodi a m ap pete fyèl moun k ap manje manje a sou tab la. M ap pete fyèl moun k ap manje manje a sou tab la. Jodi a la, m ap pete fyèl moun nan menm. M ap pete l menm. M ap pete l menm. Jodi a la, m konn vòlè a. M konn vòlè. Paske chak manje m mete sou tab la, y ap manje. Chak manje m mete, y ap manje. Jodi a pou m pete fyèl. Kouzen, m gen yon bagay pou m di w wi. Kisa? Monchè, Pale vit menn, m pa gen bèl lè avè w, w ap gon bagay w ap di, di l. Mwen manman w, pandan m ap ba li la, k ap anpwazonnen yon manje sou kont li panse mwen menm k ap manje manje w anndan, si w pral manje l, atansyon pou w pa mouri. M tou di w sa. Kòman manman m nan pwazonnen manje nan kay la? Sou kòn Martine te fè videyo l, ou ka gade pou wè. Li di l panse mwen menm k ap manje manje w. Oh! Antouka, e sa m t ap di w. Ou wè, wè. Gad yon tenten! Pa pale. Ben ok.